Repwoche l. E sa fè m di Izo peyi a pa gen moun, di Ti Lapli peyi a pa gen moun, kòmanse met vès yo la. Pase si Guy Philippe ka vin vedèt nou menm vòlè ka vedèt. Tout vòlè legal, tout kriminèl legal. Se sa yo ap mennen Ayiti. Sa vle di yon nèg ki gen pitit Ayiti la, ou gon sèl solisyon. Se retire kò ba peyi a, tounen kraze m p ap kite peyi a pou sanzave isi. Sanzave isi, si nou gen yon kote pou n goumen avèk yo, n ap goumen avè yo jan ke yo bezwen an. Alò, m di Guy Philippe, kòm ou fin fè kòb nan dwòg, se kòb nan dwòg ou fin fè, manje l a manman w, manje l a pitit ou, men mete rèv ou ka vin chèf Ayiti, vin dirije Ayiti a, swa jamè. M pa konn si gen kesyon. Alò, kè w pa sote lè ke w wè jan Guy Philippe ap vin la, l ap vann tèt li tankou yon lidè, li gon yon diskou kote ke li fè konprann ke ensekirite a kapab rezoud, se volonte ki pa genyen. Ki kòmantè w sou diskou sa yo? Guy Philippe pa gen ankenn diskou. Dayè se Guy Philippe ki met zam li yo la. Guy Philippe anvan l ale, li rantre zam yo anba tè. Tout zam Guy Philippe yo te anba tè. Kote Guy Philippe te jwenn zam sa yo an 2004 pou te jete Jean Bertrand Aristide la? Anben zam sa yo pa t la, se Jean Bertrand Aristide ki te met zam nan. Guy Philippe se youn nan moun ki mete ensekirite peyi a wi. Bon li pwovoke ensekirite, se li ki mete l. Si l vle retire l, l ap retire l, se li ki konn ti mesye l yo, se li ki konn kot zam yo te ye. Kot Guy Philippe te jwenn tout zam sa yo? L ap mache Beladè, l ap mache jiskaske l rantre Okay, li kite Okay, li rantre Miragwàn, li kite Miragwàn, li rantre Kafou, li kite Kafou, li rantre Pòtoprens vin pran prezidan an. E bon Bondye ki te sove Jean Bertrand Aristide, paske plan Guy Philippe se ansasinen Jean Bertrand Aristide. Anben jounen jodi a la, si komisè dcpj a t ap fè yon bagay, si komisè gouvènman t ap fè yon bagay, e sa fè nan jou la, w ap wè mwen menm blan moto, w ap wè mwen menm blan moto, w ap wè dèyè moun ki pral depoze plent pou Guy Philippe. Kòman n pral depoze plent lan? Premyèman, Guy Philippe pa wè, pa kite m wè bèl fèt sa an 2004 pou n te seremoni sa ki t ap pi bèl pou nou, pou n te wè yon seremoni n al fete 200 zan. Se premye plent m pral depoze pou Guy Philippe. Guy Philippe fè m pa fete 200 zan. Dezyèm plent n ap depoze pou Guy Philippe, kote Guy Philippe te jwenn zam sa yo. Twazyèm plent n ap depoze pou Guy Philippe, Guy Philippe detwi yon bann polisye, pitit yo pa ka al lekòl la Okay, nou pral depoze 2 plent. E alèz li te alèz, anben nou pral dealèz li anndan peyi a. A vle di donk pou ou menm Jacquelin, ou panse ke Guy Philippe aprè liberasyon li pa ka reprezante anyen nan tèt peyi a? Guy Philippe pa ka reprezante m, l ap reprezante gang yo, kowonpi yo, vòlè parèy li yo, dilè dwòg parèy li, men nèg serye ki pa lan dwòg, ki pa lan zak Guy Philippe pa. Pa gen okenn vakabon sanzave k ka reprezante nou, laplipa nèg Channmas. Jodi a la tout moun ap di nou se abolotcho pozisyon nou klè. Nou te goumen a SDP nou di nou gen 3 moun bò kot Ariel. Nou gen Wench, nou gen André Michel, nou gen Pierre Richard. Pozisyon nou pa chanje. Le jou nèg sa yo di yo kite SDP sa di l kite Ariel w ap wè nou tout la retire kò nou. Alò, Pozisyon nou pa janm chanje. A titre de rappel, nou sonje Guy Philippe te komisè. E nan moman li te komisè a, te gen ti randman ki te bay. Èske w pa panse li kapab pote kolaborasyon l a lapolis la, sitou nan kad ensekirite a? Ki randman k te bay? Lè sa a, ann al gade, ann al gade nivo agrikilti peyi a te ye. Lè sa a, chak grenn Ayisyen te fasilite pou l te jwenn 3 dola ameriken. Ann al gade PMB a kòman l te ye. Chak grenn Ayisyen te ka evakye avèk, lè w pran PMB a yon Ayisyen, li te ka 3, 4 dola ameriken, 5 dola ameriken. Lè sa a, pa t gen to grangou sa yo. Kiyès ki vin kreye grangou sa yo? Se Guy Philippe. Jounen jodi a la, lè yon agrikilti peyi kòmanse ap avanse, ki bidjè Aristide te gen? Aristide te gen yon bidjè 8 milya de goud. Nan 8 milya de goud la, entènasyonal la di li p ap bay kòb. Answit, anben jounen jodi a la, malgre sa, peyi a t ap mache. E plas piblik ap fèt, lise ap fèt, yon bann bagay ap fèt, yon bann bagay ap konstwi anndan peyi a. Jodi a, Guy Philippe mete yon pèp nan povrete, li mete yon pèp nan lamizè. E Guy Philippe pa yon solisyon, okontrè Guy Philippe se yon nèg ki anpire bagay la, retou Guy Philippe la vin anpire bagay la, li vin mete kriz sou kriz, li vin mete Ayiti an la vyolans toujou. Men Guy Philippe pa yon solisyon. Alò, gen anpil moun nan fason y ap pale ta vle fè konprann ke se blan meriken ki voye Guy Philippe pou yon misyon byen detèmine. Ki pwendvi w sou sa ou menm? Anben blan meriken, tout salopri k rayi Ayiti yo, li toujou sèvi avèk yo, li pa enposib. Tout moun ki rayi Ayiti yo, tout vye vòlè k rayi Ayiti yo, tout vye vòlè, pase Blan meriken plan li se kenbe Ayiti la kòm rezèv li. Pase pa ta renmen Ayiti fè yon pa. Men si l te bezwen moun ki pou dirije Ayiti, valè moun serye gen Ayiti, lè w pran yon nèg tankou Gady Leblanc Fils, ou poukisa blan an pa janm sèvi avè l? Poukisa Maniga mouri blan an pa sèvi avè l? Poukisa Gérard Pierre Charles mouri blan an pa sèvi avè l? Hubert Deronceray mouri blan an pa sèvi avè l? Malgre gen kèk ti bagay nou ka repwoche yo, men yo pa t nan nivo moun sa yo. Poukisa Goug mouri blan an pa sèvi avè l? Sa vle di se ti vakabon, se ti zanzave blan ap toujou bezwen pase pou vin kenbe, ou pa wè, ou pa wè l ap prepare pou bay Guy Philippe la. Menm ti malfini Milo a, menm lè l pa fè gwo bèk. Tan pou m ta pran Guy Philippe, m prefere pran l. Pase menm lè, hein? Gen kès ou vle pale? Ti malfini Milo a, sa te manje, sa ap manje enteryè san nou menm Channmas la. Ti Mòy. Mwen, tan sa m ta prefere pran Ti Mòy. An pou m annik parèt, Pou m annik parèt pou m bay Guy Philippe yon peyi, entandi se de tout batay nèg isit ap fè, anben e batay pa m yo. Sa vle di tout batay m t ap fè kont vòlè isi a, m pase l an ven poutèt yon dilè de dwòg. Lè yon dilè de dwòg ap dirije yon peyi, ou pa wè Martelly kòm dilè dwòg, ou pa wè rezilta a? Ou pral jwenn yon Onèson vin pi frekan, ou pral jwenn Martelly kounye a p ap mache a slip ankò, Martelly pral mache toutouni, paske se dilè dwòg ki ankò o pouvwa. Ameriken pa t ap janm ba w bon moun. Ameriken pa t ap janm ba w moun pwòp. Anndan inivèsite yo, pa gen bon moun, pa gen etidyan, jèn etidyan anndan inivèsite yo. Anndan lekòl pwofesyonèl yo, pa gen moun. Anndan leta a gen moun serye tou wi, ameriken pa bezwen yo, paske yo pa pral vann dwòg, yo pa pral vann zam, okontrè, si ameriken pa pran Guy Philippe, lap pran Izo wi, li ka fè Izo senatè wi. Sa vle di moun sal yo, yo toujou prepare yo pou yo detwi Ayiti. Jodi a la nou menm, nou konnen nèg isi ap touye nou, men nou pap pè denonse yo tou. Alò, menm ameriken sa w pale a, li mete avi dèyè Vitelòm wi, ou pa panse si l ta pran misye tou? Si ameriken te bezwen Vitelòm, ban m di w yon bagay, Lè ameriken gen pwoblèm avè w, li touye w. Ameriken te gen pwoblèm a Saddam Hussein, li touye l. Li te gen pwoblèm a Kadhafi, li touye l. Li te gen pwoblèm avèk Ben Laden, li touye l. Guy Philippe, Vitelòm m ap pale a, se timoun ameriken, ameriken poko bezwen l. Sa vle di, si yo bezwen l, yo ka fè l tounen menm jan tou. An segonn, ameriken ap debake. Dayè, l gen tout sistèm teknoloji l pou l pran Vitelòm. Ou wè e timoun yo l mete la. Toutotan nèg sa ap kraze Ayiti, Etazini kontan. Li di, bon men jaden m te bezwen an. Jaden an, toutotan moun ap kite Ayiti, Etazini kontan. Pase pa bliye sou Barack Obama. Obama di Ayiti se rezèv mondyal li. Lè yon peyi trete w rezèv mondyal, ou bezwen dèzòm fò, ou bezwen dè fanm fòt pou retire Ayiti nan sa l ye a. Men, e sa fè y ap prepare. Ou pa wè menm inivèsite yo kraze? Ou pa wè menm lekòl pwofesyonèl yo kraze? E pou pa gen tè teknisyen. Ou pa wè yo mete yon minis edikasyon nasyonal la, yon gwoup moun al lekòl, majorite popilasyon an pa al lekòl, toutotan w al lekòl wa wè klè. Men toutotan ke w pa al lekòl, yo ap enpoze w, yo ap ba w dè dilè de dwòg, yo ap ba w dè nèg k ap vann zam, e moun sa yo prepare pou ou. Ou pa wè anndan lapolis la, nèg ki serye anndan lapolis la pa janm gen kòb, yo toujou nan kredi pa m. Ou pa yon nèg annik prèt nan lapolis la jodi a la, demen l ap woule bèl machin, bèl sesi. Se la, se moun sa yo Etazini bezwen, se yo Kanada bezwen. Men mwen menm yo p ap janm bezwen m. Tann dat m ap pale Channmas, Etazini ta voye rele m. Paske m pa lan lojik li, m pa lan ling li. Alò, kisa w ap konseye popilasyon an nan pelerinaj Guy Philippe ap fè an? Kòm moun Okay yo, se yo ki te boule komisarya a, de konsa Guy Philippe pou yo mete Martelly o pouvwa. E lanati deja frape yo deja, ginen yo frape yo, yo pral refrape yo ankò. Kòm moun Jeremi te di Mateli se yon bon moun, ou kwè Jeremi pran tranbleman de tè? Yo pral kontinye pran tranbleman de tè ankò. Paske lwès la li menm, lwès la nou menm, nou pap asepte nenpòt bagay. E sa fè yo di n abolotcho, yo di n sesi. Wi, paske n pap asepte nenpòt bagay, paske tout moun konn moun. Ou wè nan lwès la, nou tout gade moun nan je, tout moun konn moun. Dakò. Ok, mèsi. Kidonk, ou sot di la talè a, fòk Izo prepare vès li, Vitelòm, tout mesye sa konn Bon, si Guy Philippe vin la, ou wè lajistis, Okay di, yo pa repwoche Guy pou anyen. Yo pa repwoche Guy anyen. Jounen jodi a la, mesye sa yo pral, yo pi rèd monchè. Pi rèd. Alò, ki mesaj w ap voye bay pèp la oubyen bay lòt pati politik, bay lòt, lòt, lòt responsab ki nan peyi an fas, Ki mesaj m te ka voye bay moun k ap goumen? Ki pèp? E pa yon pèp chak maten yo mete yon grenn, yon kèp stafya, depi l jwenn yon kèp stafya l bon an? Ki pèp w ap pale la? Mesaj m ap voye bay moun k ap goumen, an nou chita ansanm, jan pou n fè yon batay, si n rive, menm jan a Thomas Sankara, menm jan a Che Guevara, menm jan a Fidel Castro, si se bal pou n met nan bouda nèg pou n sove peyi a, n ap mete l. Men m pa ka voye mesaj ba pèp, ki pèp w ap pale avè m? On pèp dakò jan l ye a, on pèp ki lan mizè, ki pa jwenn lopital, li pa jwenn sant de sante, gad eta lopital jeneral, sa pa di nèg yo anyen, pèp la anyen, sa pa di lajenès anyen. Epi se mete pantalon sou tèt bouda yo, sandal, yo ap abiye a sandal. Ki pèp w ap pale avè m nan? M ap pale w moun ki gen enterè anndan peyi a kòm mwen menm, ki gen pitit anndan peyi a, moun ki gen enterè nan Ayiti, nou reve yon Ayiti dirab, yon Ayiti otantik, se sa a, se dè moun sa yo n ap chache. Men si se pou pèp sa a, Ayiti te dwe tounen fatra, monchè. Si w wè pèp sa a ka mache dèyè Guy Philippe, si w wè pèp sa a, pèp Okay viktim pa Guy Philippe, ou wè yo pran lari dèyè Guy Philippe, de ki pèp w ap pale m nan? Menm lè yo trete nou nan kapital la abolotcho, e sèl Pòtoprens ki gon rezèv moun k ap goumen. Si se pou peyi a, si se pou peyi a, sanzave dilè dwòg isi, tou pran peyi a. Mateli e sèl nou menm sèlman l pè isi. E sa fè yo gen pwojè touye nou. Pase se pou sa Mateli t ap mache toutouni isi. E nou fè Mateli pa ka mache toutouni. Ou panse si Mateli al Okay, on kout wòch ap pran Mateli? Etandi se si Andre Michel vin Okay, yo ap kalonnen Andre. Paske yo pran Andre pou bèt nwa, etandi se nèg ki piye peyi a, yo pa janm pran l pou bèt nwa. E sa fè sanzave, vòlè, frekan isi. Nèg serye yo pa janm bay chans a moun serye isi. Alò, Guy anonse ke li prale fè yon vizit, wi, sou kanal la. Kòman w wè vizit sa? Bon, kòm gon Okap gon reyalite, gon gwo malfini Okap, menm lè ti malfini ki ant parantèz, m ta swete misye ba l yon repons politik. E m kwè nan misye, misye ap ba Guy Philippe yon repons politik, menm lè misye pa la. Men m panse moun Okap gon lòt reyalite, pase m gon bann zanmi m Okap, m al Okap gon lòt reyalite Okap. Pase moun Okap konprann politik ke moun Sid. E sa fè tèlman yo konprann politik, w ap wè, pi fò nèg ki dirije peyi a, se la yo soti. Menm lè ke yo nan ventenyèm syèk la yo poko jwenn chans yo, men w ap gade fas avan, avan, se te nèg sa yo, men yo te konn ba rezilta. Ou panse yon nèg pral kay Christophe konsa? Pou Guy Philippe alèz kay Christophe? Menm jan l alè, ou pa wè moun Sid yo, ou pa wè kòman yo fè? Ou pa wè kòman nèg Sid yo, depi lontan moun Sid pa gen karaktè mèt la. Yo pa t janm te konn peye taks, e sa fè Dessalines t al pale avèk yo. Dessalines t al pale avèk yo, Dessalines te di mesye mèyè peye taks. Mwen ou konprann, se kote pou gen vakabon de vakabon depi lontan. Mèsi.